Mesdames, messieurs, bonjour, bonsoir, bienvenue dans mon canal de YouTube, Amos el Conquistador. Et comme à l'accoutumée, avant de commencer, je vais partager une pensée ou un verset biblique. Ceux qui me disent Seigneur, Seigneur, n'entreront pas tous dans le royaume des cieux, mais celui qui fait la volonté de mon Père dans les cieux. Fin de citation. E tout moun abitye avèk vèsè sa yo. Anpil moun ap di m Senyè, men kè yo elwanye de mwen. Se sa? Gen posiblite a kisa m pral fè referans jodi a, kapab fè alizyon avèk lasasina de Jovenel Moïse. Les complices, autrement dit les comploteurs, tout sa. Mwen fè referans avèk premye minis aktyèl la, ki se Ariel Henry. Bon, chans misye te genyen, jou ke li te vin Chili a, e mwen t al travay, se sa k fè ke m pa bay vizit li a twò gran enpòtans. Men dans le cas contraire, premye kesyon m t ap poze li, m t ap poze l kesyon sou lanmò Jovenel Moïse la. Dezyèm kesyon m t ap poze l kesyon, m t ap poze l kesyon sou èv ke Jovenel Moïse te kòmanse fè yo, asavwa wout yo, baraj yo, eksetera. Men lòt kesyon m t ap poze l ankò, konsènan kidnapin, kòman l ap stope sa an Ayiti. Byen ke, o final, Ayiti se pa yon peyi mwen twò enterese avèk li tou non plis, paske Bondye te retire m ladan, menm jan ak Jozèf. Pa t ap gen pyès enterè, menm yon timoun piti ki pa gen lespri, l ap wè ke Ariel enplike jousko zo an se ki a trè avèk lasasina de èks prezidan ayisyen yo, espesyalman k ap viv an Ayiti yo. E gen posiblite anpil prèv konvenkant ka esplike sa. Pa egzanp, la sibstisyon e sibstitisyon de mesye Claude Joseph montre a prèv, montre prèv klè ke misye enplike 100% nan asasina Jovenel Moïse la. Epi sa k fè, sa k pi rèd la ankò, misye bòykote, misye krache sou kadav prezidan an. Chak demach ki antreprann, li eseye bòykote tout bagay sa yo ki pèmèt ke limyè pa ka fèt sou asasina. Li bwouye tout pis yo. Ou konprann? Imajine w, Claude te premye minis, ok, e apre sa, e li vin pase a kòm minis dè zafè etranjè, epi sa moutre w aklè ke misye sitèlman enplike nan lanmò Jovenel Moïse, epi li mete Claude Joseph atè. Tout jij ki vle fè yon ankèt seryez konsènan asasina e ansyen chèf deta ayisyen an, misye mete yo atè. Epi sa k pi rèd la ankò, li pa al reponn kesyon lajistis. Sa moutre aklè, kòm misye pran pèp ayisyen an kòm yon fantom, se rezon sa ki fè ke e yo pa ka mande jistis. Menm jan pèp la t al manifeste kont Jovenel Moïse, te montre ou konn se yon pèp sòt, idyo, yon pèp inyoran. Epi, poukisa yo pa ale kidnapin k ap fèt yo, kidnapin politik k ap fèt yo, e pa kab stope. Tandi ke a lè de la teknoloji, yo te kab kidnape bandi yo. Kisa k ap pi mal? Ayisyen k ann Ayiti yo k ap pi mal. Mal sele k ap foule. Yon nèg ki gentan abrite kò w aletranje, ou nan yon peyi serye, kote ke menm pousyè ou pa jwenn, ki rapò w genyen ak kidnapin? Men, antanke èt imen, lè w gade sou rezo sosyo, lè w gade moun k ap plenyen kont kidnapin, si w gen kè vre, sa sipoze fè w mal. Paske gen moun yo mande ranson, menm nan dòmi, ke moun sa pa ka jwenn kòb sa, apori kozo. Pou rezon sa, kòm se pa, m pa bezwen reprezantan ayisyen bò isit Chili, m gentan reprezantan m deja, je suis résident au Chili. Gabriel Boric, se li ki prezidan mwen. E misye te genlè te vini pou ayisyen k pa gen papye yo. Otreman di, m pa konnen a ki entansyon. M tande l t al anbasad, eksetera. Anbasad vòlè, ti anbasad kowonpi, epi akayik, ki pa ka menm, ki pa menm an mezi pou bay sèvis, tout sèvis pou bay se rakèt pou l fè sou ou. E prèv an est grande paske yo fè rakèt sou mwen, yo fè rakèt sou sètifika bonne vie et mœurs, e mwen, eksetera. E yon sètifika bonne vie et mœurs koute 100 goud Ayiti, pa m nan koute m plis ke 100 dola, plis ke 200 dola. E sètadi Ayiti poko pa janm an mezi pou l ta kapab chanje de estrateji teknolojik, tout peyi ap fè efò, epi nou menm menm n ap fè bak. Posibilite, si te gen yon ankèt seryez k ap fèt sou prezidan Jovenel Moïse, yo ta dwe kòmanse sou Ariel Henry. Ay premye moun yo ta dwe kòmanse fè lajistis tande. Kiyès ou ye? Il se croit tout puissant. Tout moun prezante, li fè madanm nèg la prezante lajistis ki pa gen rapò anyen pou l wè ak lanmò. Epi li menm menm ki koupab, vrè koupab la, epi li pa ale prezante lajistis. Epi kote misye pral krache sou kadav prezidan, misye kanpe tout travay prezidan an te kòmanse yo. Asavwa wout Nòdwès, baraj Maryon, eksetera, yon pakèt bagay ke Jovenel t ap eseye, poutèt sa l mouri tou. Paske li te vle chanje peyi a. Li menm ki wè mizè pa dous, li soti nan mizè. Epi asasen yo retire lavi li. Tout moun wè byennèt pa yo, wè liks pa yo, liks pa pitit yo, liks pa madanm yo. Men li menm ki sot nan yon klas defavorize, ki sot nan mas la, li konnen doulè malere, epi li t ap eseye chanje kèk bagay. Asasen yo retire lavi li, epi li pèmèt ke lòt moun yo pa kapab viv. Gen posibilite, gen posibilite, si jamè pèp la te vle leve kanpe, premye moun yo ta dwe asasinen, se aktyèl premye minis lan. Se poutèt nan kòmansman m te di, ceux qui me disent Seigneur, Seigneur n'entreront pas tous dans le royaume des cieux. Yo di misye se yon advantis misye ye. Imajine w yon nèg ki di l se advantis, advantis yo prezante yo kòm verite, moun yo ki gen verite absoli, ki se ti saba yo gen kòm pwen santral relijyon yo a, epi pou yon nèg ki soti nan legliz advantis pou fè yon bagay konsa. Se pou rezon sa, m p ap jije moun legliz, m pa diy pou m jije moun. Men posibilite yon nèg ki sot legliz, li fè yon krim odye konsa, posibilite, li ta dwe gen konsekans, li ta dwe al reponn kesyon lajistis. Pèp ayisyen, kòm se nou menm k ap viv ann Ayiti, sa konsène nou, se nou menm ki pou reklame jistis nou. Mwen menm m pa gen rapò ak Ayiti ankò. Men tou senpleman, doulè yon moun se pou yon lòt moun. Pataje live la, si nou renmen videyo a, fè premye minis la konn sa, ke li se moun ki patisipe nan asasina prezidan Jovenel Moïse, li ta dwe al reponn kesyon lajistis. Paske m konnen nou sot nan yon peyi kowonpi, lè dirijan son kowonpi, lè reprezantan son kowonpi, epi ki pèmèt ke peyi a p ap fè yon pa. Men nou menm ki gentan ap viv nan yon peyi ki diy, otreman di, nou gon kote nou dòmi ki desan, nou gon yon salè plizoumwen ke n ka reponn a bezwen primè n yo. Se pou n kapab leve kanpe kont tout koriptè ann Ayiti ki enpeche peyi sa avanse. Amos El Conquistador, pataje videyo a sou Facebook, nenpòt rezo sosyo. Mèsi a twa.